to my channel. Welcome, welcome, welcome. Kòman nou ye, kòman nou ye? Si w klike sou videyo sa, se ke w bezwen konnen kisa m pral pale, pa vre? So, tit videyo a se Limena pa bay. Limena pa bay, yo. Wouch! Mwen menm m gon pwoblèm lè m wè yon seri de limena nan lari an. Yon seri de limena nan lari an san brenn. Oh God! Yo limena se vre, yo bèl fanm, men longè zong yo. By the way, m gen zong but I'm not limena. Yo pa tèlman long. But yo gen bèl, yo bèl fanm, se bèl fòm. What is going on with fanm de nos jours? Se bèl fòm, bèl dèyè, bèl bagay, but yo pa gen sa. Jesus Christ. Anyway, videyo sa m pa fè l pou m ofanse pèsòn moun, mwen jis fè l paske m wè ase, espesyalman sou Facebook, oh my God, m wè ase nan kominote ayisyen an, m wè ase. Medam ayisyèn de nos jours, yo bèl fanm, yo byen kanpe, yo gen bèl fòm, pa natirèl non. Bèl fòm, men yo pa gen brain, yo pa gen sèvo, yo fè dumb things. My God! Se lontan gason te tonbe pou gwo dèyè, gwo tete, gwo. Gason kounye a ki vle fè vi l lan, li pa tonbe pou bagay sa yo ankò. Gason kounye a, se, epi n ap poze tèt nou kesyon poukisa anpil nan nou, nou pa marye, nou pa gen nèg, nou pa bagay. Sis! Oh gosh. How expect pou marye, ou pa vle al lekòl, ok, an nou di ou sot Ayiti tou granmoun ou pa ka al lekòl. I understand that. I understand. But at least, fè on bagay avè vi w. Fè zong, that's nothing, koz mwen menm m fè zong pa m. Fè zong, fè makeup, cheve long, fè epav. I'm tired of that, oh my goodness, I'm tired. Medam, gason de nos jours, sa m reyalize, ni lakay mari pa m, ni lakay kouzen m, ni lakay tonton m, ni lakay zanmi gason m genyen, yo bezwen yon fanm, si yo fè de gouden, ou ka mete de gouden avè pa yo pou fè yon goud, right? Ban m pran yon lòt egzanp ki pi bagay. Si yo gen 5 dola, ou menm ou gen 2 dola, pou fè fè 7 dola, kounye a pou 7 dola mache pou l mache. Yo bezwen yon fanm, si yo ba w 100 dola pou semèn nan, ou ka fè makèt avè l olye w al nan restoran avè l. Yo bezwen yon fanm, si y ap fè yon erè, ki ka ba yo konsèy pou yo successful. M konnen gen nan nou k ap gade videyo a ki di sa tifi sa ap di la. I know, m gentan konn sa nou tout ta pral di. But sis, ou gade almanak la pase sou ou, hein, anyen pa janm pase. Poze tèt ou kesyon, what's going on? M ap gade sou entènèt, sou social media, m wè ak kisa kominote nou an devni, it's annoying. Imajine w, ou kite peyi w, right? Ou kite Ayiti, and then ou vin isi. Nou tout konnen ke bagay yo te bon pou ou Ayiti, ke bagay yo pa t bon pou ou. Nou tout konnen Ayiti se yon peyi pòv, se yon peyi mizè. So, si w kite peyi w, ou vin isi, se ke ou kite pou yon bi, ou kite pou yon rezon byen detèmine. Se sa mwen menm m t ap konprann. So, si w kite peyi w, ou vin isi, epi se tenten ou vin fè. It's annoying. Peyi isi ba w mwayen pou al lekòl. Mwen menm m vini isi, a laj de 14 an pral nan 15 an. M fè high school mwen isi, m al nan kolèj. M poko janm peye vrèman vre yon kòb pou m antre lekòl. Byenke kounye a m nan inivèsite, m ap pran bachelor mwen kounye a la, m pran loan. M pran loan, but avan lè m te nan 2 year college yo, nan county college, m pa t peye. Olye m te peye, yo konn peye m back. Yo konn voye kòb chèk lakay mwen. So, yo pa expect pou w pral lekòl pou al pran yon bachelor, pou al pran yon master, yon doctor, pou al pran yon gwo bagay. But ou ka pran yon ti lisans, oubyen si w pa vle, si lekòl pa pou ou, fè yon bagay avè tèt ou, gen biznis, gen lòt bagay. I don't understand. It's annoying. And I know m di sa plizyè fwa, it's because. Li enèvan pou wè jèn fi ayisyen ak kisa yo devni, yo panse limena se metye. Guys, limena pa metye. Limena pa metye. And I thought lontan, mwen menm lontan lè m ap grandi andeyò bagay sa yo, m tande limena, I thought it was, limena was something, on moun ki smart, on moun ki gen brain, on moun ki toujou, kòman m te ka di sa, on entèlektyèl kwa. I don't understand. On seri de limena isi depi yo ouvè bouch yo, ou kouri. Kote yo wè U, yo di w I. Kote yo wè E, yo di w E. My God. Ou, menm non yo, yo pa ka pwononse byen. Menm non yo, yo pa ka ekri, yet yo limena. Sis, limena, se lè w ka, ou ka, ou rive yon kote ou ka pale pou tèt ou, ou ka defann tèt ou. Wè sa m di w lan, at least se sa m panse limena te ye. Se sa m panse limena te ye. But de nos jours, yo panse depi yo bèl fanm, yo byen kanpe, nenpòt nèg ka pran yo. Yo pa konn fè manje, yo pa konn menm on soup pen, yo pa konn kijan pou yo fè, yo pa konn pase. Well, bon, m pa ka pale pase mal non, paske mwen menm tou m pa fò nan pase, but m degaje m. Menm on kabann yo pa ka ranje byen. I don't understand. It's sad. So guys, gason de nos jours, mwen m vin reyalize sa. Gason de nos jours pa mache ankò pou gwo bagay. Sa fè pati ladan l tou, you understand. M pa pral chita la paske m pa gen gwo dèyè pou m al kritike. I'm not, m pa gen gwo je, I'm not a jealous person. M pa yon moun ki jalou. But, si Bondye te ban m yon gwo dèyè, m t ap pran l tou wi, but Bondye pa ban mwen li, ok, m rete avè l, so it's fine. But, bote a bon tou, li konte, paske si w ap mache avèk yon moun yon kote, fò w ka di voici ma femme, tout sa. M konprann sa. But, mezanmi, mete, kòman m te ka di sa? Mete entelijans nou deyò. Ou ka fè limena, men fè limena yon fason ke lè w rive yon kote pou w ouvè bouch ou pou w pale pou moun konprann sa yo di w. Fè limena, lè w rive yon kote ou ka defann tèt ou. Fè limena pou moun respekte w. Pou m wè jan gason ap derespekte fanm sou social media, it Sis, ou pa t gen yon manman k grandi w? Ou pa t gen pèsonn moun pou ki t. M pa konn sa pou m di ankò. Ou pa ka al lekòl, I understand that, pran yon metye, pran yon lisans, yon ti bagay ou ka aprann pou 1 an, yon ti bagay ou ka aprann pou 3 mwa, yon bagay ou ka aprann pou 6 mwa or something. Sispann fè epav. That's what I mean. Ok? Sispann fè epav, pale moun mal, fè 2 3 zè tan nan telefòn ap pale nonsense, bagay ki pap itil ou. Really? Bon mwen m pa konn depi kilè m chita nan telefòn fè 30 minit ap pale avèk yon moun. Sèlman manman m. Paske l Ayiti, sometimes lè l rele m, fò l bay blag, fò l mande m pou tout zansèt yo and all that. Ok. But m poko konnen, aprè sa si m fè 30 minit avèk yon moun nan telefòn, konnen se yon kliyan ki bezwen, k ap plase yon order, m chita paske se kòb mwen m ap fè, m chita m fè l avè l. Men pou w di m, oh pitit, sa k te sou entèl la? Oh pitit, ou pa t wè sa k te pase sou Facebook? I don't have time for that. Dayè depi w rele m di, oh, bebe ap kriye, koz nou konnen m gon timoun, pitit mwen an se li ki eskiz mwen. Lè w rele m ou kòmanse ap pale pale, m di, eh vre, epi m di, oh, bon, men bebe leve wi, bebe leve, fò m al chanje diaper a, fò m al, I have to go cook for my husband, I don't have the time. So tell me, how the hell you have time pou gade tout live ki sou Facebook, pou nan telefòn pou inèdtan, dezèdtan, but you don't have time pou gade tèt pa w, pou wè sa k bezwen travay sou tèt ou pou fè. How? Medam, come on, kon dira grann. Met de chenn sou may nou. Lè a rive, medam, pou nou bay tèt nou yon chanjman. Lè a rive pou nou fè gason gade nou diferan. Limena pa bay. Paske tan w ap pèdi la w ap fè limena, w ap fè chawa, whatever sa w ap fè an, nan 5 an ankò, ou pral regrèt. Nan 10 an w ap di si m te konnen. E lè sa, si m te konnen ap di w, it's too late! Li two ta. Ok? So guys, bay tèt nou yon okipasyon. Panse diferan. Bay tèt ou on, kòman m te ka di sa, on defi. Pa egzanp, ou ka di, ok, by the time ane a fini, m vle akonpli sa, m vle fini sa, m vle fè sa. By the time ane a fini, m vle gon biznis, m vle fini lekòl, m vle marye, m vle gon timoun, whatever objektif, bay tèt ou on goal, ok? On goal kote w vle rive, trase yon wout pou tèt ou. Paske moun k ap rele w k ap ba w zen pou de twazèdtan, se pa zanmi, li pa zanmi w. Because si l te zanmi w, li t ap di w sis, pran yon liv. How the hell ou nan yon peyi depi 10 ans, epi ou still bezwen moun pou translate pou ou? How the hell ou nan peyi depi konbyen tan, ou pa ka ouvè bouch ou pou pale yon mo anglè? Sis, bro, come on! Ou fè tout tan sa nan yon peyi, ou pa ka pale anglè, ou pa ka ekri l, menm nan doktè pou ale, se moun ki pou al avè w pou al translate pou yo di w, pou moun nan di w sa w genyen. This is crazy. Ki fòse rete w al lekòl ou pran kou anglè for like 3 months, a year si w vle pale yon bon anglè? Seriously? So, m priye nou an gras, fè mwens betiz epi fè plis sa ki bon. Fè, pase mwens tan ap gade zen, then pran yon liv, aprann yon de twa mo anglè. Paske limena pa bay, ok? So, m konnen nou p ap renmen m pou videyo sa, m konnen nou pral whatever, but I don't care. I don't care, m gentan fè l, m pral, I don't know. So, ou menm ki te pran bagay, ou menm k ap fè bon bagay, felisitasyon to you, good job. Ou menm ki al lekòl, ou menm ki gon bon travay, k ap woule yon bon machin ki gen kay ou, good job, keep it up. So, ou menm ki poko fè sa, bay tèt ou yon objektif, bay tèt ou yon, fè rèv yo vin pi gwo, you know, si w potko gen rèv, kòmanse ajoute, kòmanse ba ajoute, fè yon lis sa w ta vle fè, ok? So guys, please, bay videyo a yon thumbs up si w te renmen videyo an, si w pa renmen li tou, m ka konprann sa, and then si w ta vle m pale sou yon bagay next, fè m konnen, and then m ap la, ok? So, Limena pa bay, se tit videyo an pou jodi an, kite limena, and then subscribe, abòne ansanm avèk.